Seri sa nou pral gade la, li rele Move Frè. Se yon trè bèl seri. Kote w ap jwenn yon pakèt leson moral ladan. Ladan w ap jwenn yon pakèt bèl plezi ki ap itil ou e k ap montre w kòman pou w viv ansanm avèk pwòch ou. Mezanmi, de granmoun sa yo n ap gade la, se Christine ansanm avèk Luc. De granmoun sa yo gen twa pitit. Premye a se Rodrigue, dezyèm nan se Sam, epi twazyèm nan se Esnie. Rodrigue pa janm vle antann li ansanm ak lòt pi piti yo, paske li gen gwo kè, li renmen tout pou li. Hum! Rodrigue se yon move je. Mezanmi, Rodrigue arive tire paran l pou byen. Poutèt granmoun yo di y a pral separe byen yo, y ap bay chak moun pati pa yo. Hum! Rodrigue se yon move moun, se yon atoufè. Bon, nou p ap pale twòp paske mwen menm tou, mwen vle viv sa k pral pase a. Hum, an nou swiv ansanm. Pitit gason an, n ape mete pye an nou deyò. E! Ki bagay? N ape mete pye an nou deyò. Sa w vle di pa la? Nou pral kay bòkò. Kisa w vèt djòl w di la? Nou pral kay bòkò. Ban m di w. Wè mwen, levanjil m ye. Wè sa m di w la? Levanjil m ye, m pa konn afè bagay bòkò, lè fini m pa t jwenn granmoun mwen nan bagay konsa. Enben oke, sa twò fè m mal, ou mèt pa soti, mwen m ap soti. Nan kisa w kwè? Nan bòkò a wi. Nan bòkò w kwè? Wi. Enben mwen e pa lepè an dòmi. Ayayayay! Genlè sa fè w mal. Wè lè m frape pye m la, konnen w pa konnen sa sa vle di. Sa vle di? Wè pè a, zanman m ou ye. Bon zanman. Nou alèz, depi m piti se nan men w m leve. Men wi. Sa vle di m pa vle nan diskisyon avè w pou anyen. Ou konprann? Moun yo deja te fè, m pa konnen. M pa konnen kiyès ki fè moun yo mal. Men m pa kache di w, m p ap mete men m nan san. Menm mwen m ta mouri, m pa kache di w, mwen menm m ap kouri, m pase mwen m pè san. Talè, ban m di w yon bagay. Si se pa majik yo tchwe yo, n ap tchwe yo pa majik tou. Pè a m di w poze ak bagay sa. M pa ka poze. Wè bagay sa w di a, humm. M p ap di anyen ankò. Kòman w pa di anyen? Pè oke. Si w pa vle soti, mwen m ap fout soti tonnè. Lanmèd. Pè a. Lanmèd. M fout di w m ap soti ankò, w ap fout di o pè a. Li pa fout fè m mal mwen. Ok. Pa gen pwoblèm. M di w kite sa w pa vle. M di w bay sa vag ou pa vle. Ki bagay bay vag la? Anben oke, pa gen pwoblèm. Men wi. Pa gen pwoblèm. Enben nou mèt fout pa zanmi pati de jodi a. Pa gen pwoblèm. Moun yo se granmoun an m yo ye, manman m ak papa m. Kounye a m wè w pi cho pase m. Pa gen pwoblèm. Konnen w pa konnen kiyès m ye. Gade ou, nou pa fout zanmi ankò. Oke. Nou pa fout zanmi. Ah. E kounye a m wè kote m ye. Sa vle di, menm si w pa anvi fè mal, mesye, menm si w pa anvi fè mal, moun nan kanpe la, l ap djigo. Kounye a, pran yo, touye yo la. Ni li ni pitit li a, m wè yo gon soumoun. Bon mwen, sa m ap pran lavan. M ap pral swiv li. M ap chache konnen ki lè l ap soti a, epi mwen pou m wè si m p ap jwenn solisyon avè l. Ok, m gentan gen yon plan pou li, pa gen pwoblèm. Bòs la kote w toujou? Yo. Men mwen menm. Genlè ou te gentan bliye sa w gen pou m nan menm. Ah. Jodi a fò n al chache nèg la, ou konn sa m di w la. Fò n al chache. Imajine w misye, nou pa janm wè misye menm, misye pa janm fini non papa. Ah. E pa pou dat ou ba nèg la regle yon misyon pou ou. E piga, piga, nèg yo se tiye yo ki ta tiye misye lavil la tou non. Yo ka tiye misye vre, men m pa fin kwè nan nèg sa. Paske mwen tout nèg ka fè m toujou gen kran, yo toujou gen bagay nan men yo, ou konprann? M pa kwè yo ta pre nèg yo ta kite yo tiye yo. E lòt nèg yo, ou pa pral ansanm avè yo? Lòt nèg yo, voye nèg sa yo fè yon misyon nèg, m pa konnen. M pa tankou twò pale avè yo. Ou wè nou de a k ap soti la, yo a bezwen konnen sa n ap fè deyò a. Ou konprann? M pa pran lari a la. Ok, ou bon asou, ou konnen nou pa ka mache san li non. Se bon an, ban m ta pral deziye l. Lontan m pa fè yon ti vòlè. Ah, fò m al fè yon ti vòlè paske m wè jaden sa gen koze ladann. Lè gen yon ti bannann la. Wi, gen koze. M pa ka rete grangou papa. M pa ka grangou pou moun. M pa ka rete la papa. Li pa wè m ap chache ti patat la, m jwenn yon patat. Gade si mèt jaden an pa la ankò. Pran nan menm twou a. Yo, bòs la, wè kouman Rodrigue jere nou. Yo, misye konn jere nou, wè chak semèn li chanje mayo sou mwen. Konprann? Ti Rolex, ti montan. Konprann? Men, n ap jere misye tou, konprann? Misye byen jere nou, pa gen pwoblèm. Kèt! Jan bay sa bòzò la. Kote li pa fè m pi byen? Deni fè m byen. Oh, m genlè mete dwat e goch. Ah! Nèd. Fè non. Tonnè. Eh! Wè, pa di m se nan vye bagay sa. Eh, genlè tout bon. Eh! Bon, malang jiska ka kenbe m. Konnen nou pa ka rete yon sèl kote, fò nou pran ti plezi an nou. Sa n ka fè la? Non. Sa nou ka fè la? Ah, koze la wi. Wi. Sa se men dwat, sa se men goch. Aye mwen. Mezanmi. Woy, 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 e pa m mande pran. Ki vòlè k nan jaden m nan la? Bagay la konplike la wi. Pou di sa Dashka di m nan se ka verite. M pa ka konnen. Pandan ke m pa ka konnen an tou mwen m pa ka fin di ke ni l fè l ni l pa ka fè l. Paske l pa ban m aparans sa. Imajine w yon moun ki kanpe konsa ansanm avè m nan sitiyasyon sa a. Li pa janm ban m okenn vye aksyon, but m kwè ke si yon moun t ap twonpe m, kanmenm gen yon ti jès li te ka pwouve m ke l ap twonpe m vrèman, but pa okenn jès, kòman m ka fè di l ap twonpe m la? Antouka, m p ap mande l koze non. M ap rete jan m te ye ansanm avè l la. Oh, bonswa. Sa w ap pale konsa? Si w konn sa k pase non. Ou konn mennaj mwen an. Ou pa konn mennaj mwen, mwen rete fè ti Wi, m konnen. M ap koute w. Ou sonje Dashka, ti dam nou te kontre avè sou wout lan? M sonje. Bon, kòman w fè pran tan konsa pou w reponn la a? Non! W ap pale, m ap koute w, Dashka. Sa m kenbe de di li nan sa m konn de li. Anben, kòm w ap pale, m ap koute w. Ok, ok, tande. Èske w sonje lè l te rete m sou wout lan, l te di m gon bagay pou l di m nan? Li renmen w? Non, se pa li renmen m, se apwopo de mennaj mwen w t ap pale m. Bòs la m poko konprann. M pa konprann tou. Sa m wè la èske se vre? Èske se vre? M pa kwè. Ban m met linèt. M pa kwè se la. Ban m met linèt. M pa kwè yon jèn gason se la pi t ap bese bouda l pi kaka menn. Yo. Tonnè! Sa w fè la jèn gason? Ou pa menm Afè pale zanmi, afè pale. Di m sa w fè la jèn gason. Ban m chans li siye mouda m. Tann mwen. Leve m siye mouda w. Leve m siye mouda w. Tonnè! Se pa sou yon kasav ni sou yon boukousou m chita la non, kote se grangou n grangou. Leve atè a nèg, leve atè a, leve atè a. Eyy! Mezanmi! A di ou pa tande pale de nan kanton an menm. Nou pa tande pale de mwen tou? Misye ap ban nou replik. Talè, talè, talè. Nou ap desiye moun dam? Nou ap desiye moun. Yo, epi lè a pa la fò fò tande moun frè. Tann mwen non, ou ap desiye moun dam? Gade zanmi m pa sa li pa gade frè. Sa fè w kaka la. Avanse, avanse. Gade, gade. On jèn gason. Mezanmi. Oh. Sa fè w kaka la. Tann mwen, tann mwen. Tann, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Ah, ban m ti men m kaka, ban m ti men m kaka. Ban m ti men m kaka. Ou ka fè frè. Pou m lage w. Bon kòman mestikasyon sa w t ap fè la? Bon kòmandan, ou pa t wè m nan yon douch pou ta di m ap benyen. Ou pa t wè m nan otèl pou ta di m ap flanbe. Ou pa t wè m sou yon kabann pou ta di m ap dòmi. La pa latrin zanmi. La pa latrin, wa gen kay. La pa latrin. Wa gen kay. Sa k di w m gen kay? E moun fou nan katye a. Wa kòmanse tape misye men. Misye ka. Gade! Gade kaka! Shit, man. M konnen m bon nan wòch. Se sa m pa ka gen. Ban m pran a men goch. Oh, sa e men dwat. Ay. Prèske vre. Ah, yeah. Sa m pa ka bay la. Ah, non, lage senti m dè. Ay, non, non. Lage senti m dè. Oh, ti dam nan pa bon moun, l ap twonpe m, on dal koze menm. So, bagay sa enpe annuiyan menm. Woy, wè frè a, m pa kache di w. Wè ti fi sa m pa kwè nan li ditou, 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 ditou. Manti l ap bay. Li kapab renmen w ke pa wè jan toujou sa ke l ap ba w, l ap ba w koze sou sè m men frè a de kesyon non, sè a pa fè sa. M pa kwè l ap fè l. Ti fi a ka renmen w, li jis ap ba w pawòl men m pa kwè l ap fè sa. Men. Pa kwè nan pawòl ti fi sa ditou. Afè renmen an, m pa di li renmen m oubyen ni li pa renmen m non paske sa li but m kwè ke nan jan tan an vin evolye kounye a m wè fanm yo tèlman gen kran pou yo deklare gason mwen te kwè ke si se renmen l te renmen m li t ap kanpe nan bol figi m pou l di m li renmen m. Li resi pa deklare w sa men li ka ap ba w koze sou tifi a jis pou ka bay tifi a vag epi li menm pou l jwenn opòtinite pou l antre sou ou. Se sa. O, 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 o. Kote nou, kote nou, kote nou, nou pa la? Pòt la fèmen. Nou pa la. Pòt yo fèmen la. Kèt. Kote m pran la, kote m pran la? Hey, m resi antrave. Sa li pye m pran nan yon sèl grenn soulye m poko wè kote pou m retire pye m. San benyen an, san ti fou a kanpe, li di konsa l apral soti. Kèt! Ki plan, ki plan m ta fè la? Ki plan m ta fè la? Non, antouka mwen, m pa pral kouri fè anyen avè tèt cho non. M jis rete m ap swiv pou m wè èske sa l di an se reyalite. Ou konnen. se lavi epi se lòm nou ye, nou pa janm fin pafè a 100%. M ka panse l pap fè l, ou ka panse l pap fè l, epoutan l fè l an reyalite, ou konprann? Zali, m resi pa kwè ladann. Li pap fè l. Antouka sista, n ap swiv. Ok, m gon plan. M a pral fè tèt Sam ak Esni, m a pral pran pòz m zanmi yo, m a pral fè tèt a yo. Epi pou m di yo se miche ki mande, ki di konsa, l a pral chache, l a pral kanpe anfas mwen pou paske m di m a pral chache konnen kòman granmoun yo mouri. Tande, plan sa pa ka pa pase. Wè, depi plan sa pa pase, sa pou m fè a m ap fout fè. Se swa m fout tiye pitit li an, oubyen m fout pete fyèl a miche. Gade kou a sa. Kwè yo pa la. Ban m gade si yo pa dèyè a. Wè pou desann sou sèl a, n ap kale misye. N ap kale. N ap kale. Woy! Nèg yo pa konn mouri. Vin, vin pou misye de kout baton. Fout misye de kout baton blan. Kout baton. Misye pa ka fè derespektan. Gade, eh, eh. W ap lage senti m wi nèg. Kèt, m bon senti m. Ah, genlè kèk bèt y ap tchwe dèyè a. Al gade pou wè. Ale. Sa ki la? Ou santi cho? Hey, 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 kò w. Gade. Wè, men li. Men dyal, men dyal, mache tout dyal. Wè dyal sa? Dyal. Yo pa di dyal non. Dyal. Wè m achte 25 goud. Bagay chè, m achte 25 goud. Wè mayo sa? M achte 1 dola. Wè, ou gentan wè se bagay chè k sou mwen. Bagay ou poko janm ka mete. Pa jwe avè m. Kote nou, kote nou? Kote nou? Oh, kòman nou ye la? Kòman yo? Nou anfòm? Wi. Eh, ban m fè yon ti chita non. Avanse, avanse nou. Bon, nou pa janm pa nan tèt a tèt. Sa genyen menm? Sa n ap fè la? Ou konnen se frè e sè nou ye, se nòmal pou nou gen yon lyen atachan. Pwoblèm, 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 timoun. Sa k genyen? Nou ap vini la, tou cho tou bouke. Se nan yon bagay m sot pran la. Sa l ye la? Nou wè granmoun yo bay pou pè lò a? Malfektè fini, fini, fini nou konnen an. M pa vle nou griyen dan ak miche. Se pwoteje m ap pwoteje nou. Sa k fè w di sa? Kòman sa? Bon, pandan m nan jaden anwo a, nan mòn nan, m ap fè ti netwayaj, granmoun nan parèt byen serye, li vin di m konsa, e, o, li tande m ap fè demach pou m soti, pou m konnen kòman granmoun yo mouri, e si m pa ta vle mouri kon granmoun yo, pito m poze ak bagay sa. Ey, ey, bòkò, bòkò, wè, sa bannann sa, se pandan m ap pase, li rele m. Kote moun ta prale, li rele m. Malgre m pa vle vini, m di m pa vle nan cho, li di vini, vini, kounya la li rele m. Se sa k fè ou wè m kanpe la. Men, pawòl la te rele m wi papa. M pa ka nan zen non. Bon, vin m koupe tèt ou la. Ey, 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 non, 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 m pa sa, m pa sa, oh, wi. Pè Lò, Pè Lò k di sa. Ki la tout jounen, ki pran pòz li e li dakò pou ansanm ak pitit li ansanm. Mwen se pou nou m ye. Ou wè Pè Lò sa, malfektè fini. Pa gon ide ki di m se pa li ki touye moun yo. Mwen pase la pou m mande nou on gran sèvis. Sèvis la se. Abòne, pataje, like. Tout moun ka wè se atis pa nou an ki se My God. Bon non an se My God li ye epi kòm m jwe nan move frè nou ka di tonbe. Tout moun konn sa ye deja epi m ap mande nou pa avan n ale kite yon grenn like, pataje nan tout gwoup ke nou gen epi ou konnen se sa fò ede nou menm jan n ap fè kè w kontan fò fè kè nou kontan baw. Nou kapab konnen epizòd Timoun yo gen talan an fini, nou kab remake sa, men nou menm nou poko janm fini. Sa pou nou fè pou mwen, se abòne, pataje, epi pa bliye banm ti j'aime nan. Bisous mes amours!